Ou ka wè m avèk Venus, Venus randevou a. Venus sa fè lontan wi men n ap planifye bagay sa la pa fèt non. Junior, se yon plezi menn, m kapab avè w. Wi, efektivman sa fè lontan, men kontretan pèmèt ke nou pa fè l, men e il n'est jamais trop tard pour faire une bonne chose. Bon bagay. So, moman rive. Kijan ou wè biznis mizik la nan moman antanke animatè, antanke moun ki fè, ki patisipe nan anpil evènman, kijan ou wè biznis mizik la nan moman? Bon, pou sèten, biznis lan malad. Men mwen menm, m pa pral di biznis lan malad paske l te toujou malad. Mentenan, ka a vin anpire. E genyen yon, gen moun yo vle bay prezidan Trump responsab sa ki ap pase jodi a nan biznis lan. Poutan se pa vre. Pwoblèm lan te toujou la. Nou t ap fè sanblan l pa egziste. Nou sòti albòm, nou monte pri djaz yo paske yo gen bèl mizik, yo fè hit. Men pwoblèm lan te toujou la. Nou gen yon gwoup de moun ki te chwazi pa sòti pa le fè ke e ba l yo twò chè, men avèk pwogram de Biden lan ki te vin kòm yon booster, nou te panse ke le problème a été résolu, men poutan nou te bay tèt nou manti. Moun ki te vini nan Biden lan se yon moun, ban m pran egzanp yon moun ki sòti Pòtoprens, ki fè 2 zan li pa janm sòti, e li fè tout tan l ann Ayiti, gen de bagay li te konn ap gade nan televizyon, li te konn ap gade online, Konpa Festival, li wè se online li te konn wè, li gen yon foli li te fè pou Konpa Festival. Te genyen tèl ou tèl fòmasyon mizikal, gen yon pwogram, gen yon klèb yo te konn ap di l, pa egzanp, yo te konn ap pale de Hollywood Live, fè l te sòti. Men menm moun sa a, menm si pa t gen pwoblèm avèk le nouveau président Trump, moun sa a lè l vin antre nan reyalite peyi a, avèk enflasyon ki egziste a, li ta pral vin gen menm konpòtman avèk moun ki te deja la a, ta pral di ba l yo twò chè. Cela veut dire, pa di m gen pwoblèm, pwoblèm lan te deja la, men se nou k pa t vle konprann ke te gen yon pwoblèm. Ok, nou kapab remake gen anpil albòm ki sòti, e albòm sa yo gen, e sou platfòm yo nou ka di ke yo pa reponn, men nan bal yo gen moun ki ale kanmenm, menm lè ke se pa toutafè reyisit nan moman avèk pwoblèm imigrasyon an. Èske w panse ke gen yon jan pwomotè yo avèk mèt djaz yo ka fè yon negosyasyon pou yo wè kòman yo ka rezoud pwoblèm sa a? Definitivman, le moment est venu pou n kapab fè yon ajisteman dans les prix. Se pa sèlman ajisteman k ap pral rezoud li, men il y a ce qu'on appelle les grands, de grands week-ends. Pa egzanp, ann pran Memorial Day, se yon gwo week-end li ye pou w kapab fè match up. Men ou pa ka mete pwomotè a nan obligasyon depi l rele w pou yon bal, li rele fòmasyon Venus pou yon bal, apre m di, ki moun m ap gen avè m? M ap gen Junior avè m? M ap gen Didi Paradis avè m? M ap gen Dadou avè m? M ap gen Laplanta avè m? Non. Lè sa a, nou rive nan yon moman pou n fè yon grenn djaz. Swa fè yon grenn djaz, pri a yon jan, w ap mete pòtay la nan yon jan, epi moun ki te kouri, te fui bwat de nwit yo, pou sa, y ap retounen. Men si w kenbe l konsa, y ap toujou jwenn menm pwoblèm lan, pòspòn, pisin, si nou deside fè l, ou pèdi. Se ajisteman pou ki fèt nan pòtay yo, pou n ranje sa. Epi, yon grenn djaz, match up dans les grandes occasions. Ok. E gen plizyè albòm ki sòti nan moman. Ki albòm ou panse ke moun yo plis konsome nan moman pa rapò avèk tout sa k sòti, nou konnen Klass, Nu Look, Harmonik, e Kenny Haiti, Fatima, pou n site sa yo sèlman. Ki albòm ou panse ki rive sou piblik la plis? Non, kounye a, ou vin mete l twò laj. Lè w mete l laj konsa, w ap pral fè m remonte le tan. W ap pral fè m tounen la prèske 18 mwa aprè pou m al kòmanse depi nan Zafèm. Men èske li ap akseptab pou m jije Zafèm Nu Look avèk Harmonik ki fèk sòti la? M pa konnen si w vle ranje l pou mwen, si w vle di m dènye albòm yo la. Ok, nan dènye albòm ki sòti yo la. Bon, nan dènye albòm ki sòti yo la, Kenny se yon albòm yo sipòte anpil, yo konsome anpil. E rezilta yo nan klèb la. Harmonik lan, l ap grandi. Le cas de Klass, se pa yon albòm yo konsome vrèman, men il y a une grande différence avèk sa n te kapab rele djaz ki gen fanbase avèk djaz ki pa gen fanbase. Albòm Klass la pa konsome efektivman online, men fanatik Klass yo lwayal. Yo sipòte. Depi djaz la di yo A, y ap reponn B. Menm si gradyèlman yo vin eksplwate lwayote a twòp, nan fason y ap pwograme, ki vin pèmèt ke ou ka gade yo, yo pase Key West mwens ke 50 ou mwens ke 40 moun. Yo ale Atlanta. Atlanta se yon kote Klass te konn ap fè 600, 700 moun. Jodi a la, Klass ap fè 300 a 350 pèsòn. Ou vin santi pwoblèm lan la, epi yo vin, yo kwè nan lwayote a twòp. Paske mizik yo pa pote rezilta yo ta sipoze pote a. Men jodi a la, sa pa gen manti, Kenny, nan dènye albòm yo la, misye devan. Ki mesaj ou genyen pou pwomotè avèk mèt djaz yo nan moman? Bon, mesaj la se pa pou pwomotè yo. Mesaj la se pou djaz yo, paske pwomotè yo, yo kòmanse esoufle. Lè yon nèg rive nan ranvwaye yon sware, lè l fè kalkil la, li gade kantite de tikè li vann alavans, si l al fè bal la, l ap pèdi, lè w chaje l 12, 15, 17 jiska 20 mil dola, li pa wè tèt li ladan l, li pòspòn. Mesaj yo se pou djaz yo, fè djaz yo reyajiste pri yo avèk, m pa pral di pwoblèm Biden nan non, avèk enflasyon ki gen Ozetazini an. Se si djaz yo pa ede, pwomotè yo pral kòmanse fui kontra yo tou. Menm si gen yon ansanm de jèn pwomotè ki anvi fè non yo, men pou konbyen de tan ou pral kanpe? Paske jodi a la, ou pa ka ap gade nèg ki vini ki gen yon kòb nan men l la, li anvi fè yo wè l, li vin depanse l pandan de twa jou, li kouri. M te kapab di kote pwomotè apre kowona yo, yo tout pa la. Men jodi a, fè nou kapab reyajiste pri yo pou nèg ki genyen metye a, nèg ki di se sa l fè pou l viv la menm, pou l kapab retounen bese pri yo. Men gon bagay tou, se pa sèlman nan sektè ayisyen an non, pwogram pwoblèm imigrasyon, menm nan sektè Spanish yo tou, nou fè anpil, nou fè anpil vire nan sektè Spanish yo, se menm pwoblèm nan. Nou pale avèk, nou pale avèk plizyè responsab klèb Spanish yo, yo fè nou konnen ke gen apeprè 50 a 40, 40 a 50 pousan moun yo pèdi kliyan. Menm si w vwayaje souvan tou, ou ka wè menm lan vòl yo, menm konpayi ayeryèn yo gen menm pwoblèm sa tou, moun yo pa vwayaje jan yo te konn vwayaje. Yon avyon ki te konn ap vwayaje avèk 300 moun, se 100 moun, 50 moun, 80 moun yon avyon ap pote. Èske w pa panse ke se e pa sèl sektè, e pa sèl kominote pa nou an l touche? Ou menm ou ale twò lwen. M pral ba w egzanp, une semaine ou deux semaines de cela, mwen menm se yon konsomatè de mizik entènasyonal, paske si w pa al gade kisa gen nan lòt sektè yo, ou p ap ka fè de bèl pwopozisyon nan biznis pa w la. Gen yon pwogram ki rele Calle Ocho. Calle Ocho ki toujou reyalize yon dimanch avan egzèsis defile kanavalèsk nou toujou gen an Ayiti, ou di mwens nan menm wikenn lan tou, yo rele Calle Ocho. Calle Ocho se yon milyon de moun ki konn defile menm nan Southwest 8th Street. Ane sa mwen ale, se yon kote, lè m rive ladan l, konn pake machin mwen, pou m sòti de yon pwen a yon lòt, li konn ap pran m 15, 20 minit. Ebyen jodi a, m te kapab fè tout pakou a nan 30 minit wi. Yon bagay gratis. Sa vle di, si yon bagay gratis ba w sa, ou pa bezwen di m kote moun ap peye mwen. Mèsi Venus, se te yon plezi men nou espere ke n ap toujou fè ti pale sa yo. E m panse ke ou lan biznis lan, ou pote apò pa w jan w ka pote l. Nou espere w siksè nan travay ou menn. Mèsi Junior, m ap mande tout moun, Etchanmay 509 la, sipòte l, se yon jèn ki ap bati yon platfòm. Platfòm yo nou bezwen yo, platfòm yo depi apre kowona nou vin wè enpòtans yo, menm si o depa lè nou menm nou t ap enplante l, anpil moun t ap joure nou, yo di se nou k fè moun pa vin nan bal, se moun, se nou ki fè tout moun kouri pou bal. Men si nou pa t egziste, e premye gwoup la, lè Wilfrid, lè Randevou, lè Guy Wewe, lè Konpa Magazine, lè Diwahes, Yow, ta pral gen anpil pwoblèm paske se nou ki te pèmèt ke djaz yo, yo te kapab fè kalkil, pou yo te pèmèt ou menm ou chita lakay ou, w ap viv bal la online pandan kowona paske moun pa t ka mengoz avèk moun. Bon bagay man. Swiv Etienne Mike 609 ok medam mesye. Mèsi man.